di bonswa. Epi nou sèlman antre la jodi an pou n di bonswa avèk chak ami nou ki pral swiv nou e ki deja ap swiv nou. Nou salye premyèman e Loups Ladouceur, bon zanmi m, depandam lè ke ou pral li mesaj sa, ou pral gade ti videyo sa, nou deja swete w bon aprè midi dans le Seigneur. Nou bliye pou n di bonjou, nou va eskize m, n ap di bonjou e bonswa avan. Jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m ansanm avèk nou. Se konsa l toujou ye, se mèveye, se yon reyèl plezi pou m avèk ou. Jodi an se anivèsè m. Poukisa jodi an m vle di l piblik sou rezo sosyo? Gen yon rezon ki byen detèmine ki fè m kapab di jodi an Se anivèsè m. Se pi meyè jou ki egziste pou mwen menm jodi an. 20 jen 2015, 20 jen 2020, ban m 5 an nesans mwen. 5 an depi m ap viv. 5 an depi lè m gen nesans. E si m di l konsa, m swete gen dè zanmi ki eseye konprann mwen. Jodi an ban m 5 an depi lè m ne. Ki rezon ki fè m di sa? Gen anpil moun ki fete nesans, dat yo te fèt, yo toujou ap fete fèt sa a. E sa k fè m te di m ap pale de fèt. E nou kòmanse pale de fèt. E nou poko fini, n ap touche pwen fèt la fon. Nou p ap ka fini avèk li, men kanmenm n ap rive nan yon pwen. Se kisa m vle di jodi a? Mwen vle pale de anivèsè Gary. Maestro François Gary, an n di l konsa. Se pa yon maestro vre. Paske yo toujou rele m maestro, m apresye non an, m tou rele tèt mwen maestro vre, men m pa yon maestro vre. Gen kèk ami ki fete nesans yo chak ane d'une façon pou yo kapab selebre nesans ke yo te fèt oubyen kèlkonk. Men mwen menm jodi an m vle pran dat sa a ki se yon dat vrèman enpòtan nan lavi m ki se dat nesans spirityèl mwen pou m di Bondye mèsi dèske li te fè m wè. Mèsi dèske m te avèg li te lonje men l sou fwon mwen li te fè m wè. Mwen di l mèsi dèske m te nan yon lye fatra kote ke m pa t sanble avèk moun, li pran mwen, li lave m, li fè m sanble avèk moun. Ebyen jodi an m vle remèsye Bondye pou sa. M vle di Bondye mèsi pou yon gran jou sa a. Jodi an fè m 5 an depi lè m pran nesans mwen. M santi m rejwi e m santi m fyè. Kèt, gadon mo. Kenbe mo sa a. Kèlkeswa, kèlkeswa moun ou ye, Kèlkeswa moun ou ye jodi an, m ap aprann ou sa. Mo fyète. Lè ou kanpe yon kote, nan yon piblik kèlkonk, ou di w fyè de tèt ou. Sa k fè m vin avèk mo fyète a? M pa pral pale de li twòp, men m ap sèlman bay yon egzanp. Lè ou di w fyè de tèt ou, mo sa a li vyen de lògèy. Mo fyète a, li vyen di mo lògèy. Se pou rezon sa a ki fè m di l, paske m konnen gen dè zanmi k ap swiv mwen. M konnen m gen dè òm de Dye k ap koute m la tou. Pa twouve ke se frè Gary ti videyo sa a twò raz pou w gade l. Pa di sa. Kèlkeswa dimansyon w, ou ka gade videyo sa a. Kèlkeswa dimansyon w, ou ka pran yon bagay nan videyo sa a. Men sa m ap ba ou jodi a. Lògèy. Nou p ap pale de lògèy non. Lè w kanpe nan yon piblik, nan yon asanble, ou di w fyè, jodi a w ap fete anivèsè w, mo fyète a li vyen di mo lògèy. Kretyen soyez modere langaj. Nou pa pral la. Nou sèlman te vle fè yon ti rapèl an kèlke pa pou nou kapab ale pi lwen. Kisa k fè m vle fete fèt sa a jodi an? Se paske Bondye te pran m pami, menm jan avèk David, m ap di l konsa, m te nan yon lye abandone, men Dye pran mwen, li mete m nan yon lye, li mete m nan yon espas, nan yon zòn kote lapawòl va kòmanse chanje lavi m. Li poko ka chanje konplètman. Kisa k fè m kapab di w li poko ka chanje konplètman? N ap mwen sonje David. Ou pa ka di m ke ou pa konn fè yon ti kout je menm jan avèk David. Ann al li l. Ann li vèsè a. Ann al nan Jenèz 2 vèsè 7. Avan nou ale nan pwen David la. N ap touche yon pwen. Sa k fè m pran vèsè sa yo, se pou m kapab eksplike yon bagay ki vrèman enpòtan nan lavi chak moun ki santi yo fin rive, chak moun ki santi ke depi yo chache Kris kòm Sovè pèsonèl yo, lemoman jou menm yo sove. Nou pa.